Donk, bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè w ap gade videyo a. Pa bliye w sou chanèl Haïti Politique, chanèl verite a. Avan w kòmanse gade videyo sa, n ap envite w abòne ak chanèl la, like, pataje. Se sèl fason ke w ka ede nou avanse ak chanèl la. Pa bliye sou chanèl sa, ou jwenn videyo chak jou ki pale de Ayiti ak entènasyonal la. Donk, videyo nou pot pou jodi a, se yon très cheve k ap sikile sou WhatsApp ki fè konprann ke li t ap twouve nan liv nou yè ki te premye avril la. Malgre sa n ap pran la, timoun nan twouve sa pa sifi, li vle mete sou li. Donk, m pa konn si se te vrè sa l di a, m pa konn si se te manti, men gen anpil moun ki fè konprann ke yo twouve l, genyen ki menm arive bouyi cheve sa yo bwè. Donk nou menm nou pa ka di si se manti oubyen se verite. Kòm yo twouve l, nou te ka pito di se verite, men se pa toutafè. Donk aktyalite sou aktyalite, gen yon vòys ki gentan fè konprann ke sa timoun nan di a se manti. Donk se pa manti, men se Satan k ap tante moun yo. Donk moun ki te gentan pran cheve sa ki te bouri l, donk n ap swete w bòn chans e rete nan lapriyè. Donk si sa dam nan di a se vre, bon, mwen swete nou rete nan lapriyè. Nou pral fè w ekoute kote dam nan ap pale, ap di ke se Satan ki vin tante nou. Donk fè yon ti rèt tann, n ap pral mete w ansanm. M ap salye tout moun, non pa m se Soeur Kessy, e m ap voye mesaj sa pou tout kretyen. M ap ankouraje nou pou nou kapab kenbe fèm nan Jezi. Tout moun Bondye yo, rete sou jenou nou, lapriyè youn pou lòt, e an verite, fòk nou pasyan. Gen yon koze très cheve n ap jwenn nan Bib aprè yon revelasyon ki te bay. M ap ankouraje nou, piga nou ouvè Bib pou n chache kenn très cheve, bagay sa pa vyen de Dye, e kèlkeswa moun ki aksepte al bouyi très cheve, ki aksepte fè sa revelasyon sa di a, an verite moun sa se son de moun ki siyen non yo pami 666. Piga nou fè l, se pa vre. Rete sou jenou nou, n ap lapriyè, kenbe fèm, Bondye beni nou. Donk, jan nou tande l la, se konsa mwen tande l tou, dam nan di nou rete nan lapriyè, se sèl sa li ka di pou nou, se rete nan lapriyè. Donk, nan mond sa, nou pa ka trankil, nou gen yon koze kowonaviris deja k ap fè ravay, ki fè tout moun pè, men kounye a se yon très cheve ki vini pou nasyon ayisyen an. Donk, si se vre, jan dam nan te di l la, n ap mande nou rete nan la. Pa bliye ou menm di sa w panse nan kòmantè a. Donk, nou menm n ap rete la, nou pa gen plis bagay n ap ajoute sou li. Donk, pa bliye abòne, pataje videyo sa. Pa bliye chanèl la li menm se chak jou nou lage videyo pou ou. Donk, demen nan menm lè a,.